Epi sa m pral fè la John tou koupe l pou nou please pit gason m koupe l epi lage l. Ki toujou kenbe sosyete an vi. E sa fè m plezi tou paske lè nou mete jèn avèk jèn an kominikasyon, e konsa ke nou ka rive pi lwen. E m ap mande tou se pa sèlman sa ki pou nou ta fè ankò, fòk nou ta avanse pi devan. E sa fè m plezi, m ap toujou ansanm avèk nou tou. Ok, m panse ke jiska prezan la, medam yo satisfè avèk repons ou an. Kounye a nou pral pran kesyon medam yo gen pou ou. N ap pran premye kesyon. Ok, kesyon m gen pou ou aswè an. Etan done ke nou konnen Pop de Balan se vin chèche yon swadizan yon amitye, yon lanmou, tou sa. Kòman ou vle lanmou paw la, fi ke ou vin chèche aswè a, kòman ou ta vle l? Ok, m panse ke ou tande kesyon an, fi ke ou vin chache aswè a, kijan w ta renmen fi sa ye? Kapab avanse. Ok, e pou mwen menm, e fi sa ke mwen ta vin chache aswè a, e se yon fi e mwen vle, e an premye lye, e se respè. E fi sa ke mwen vin chache aswè a tou, e se pa yon fi tou, swa dizan pou nou ta rantre swa nan yon relasyon tankou e santimantal avè l. E se yon fi tou ki ka toujou bò kote m, k ap ede m avanse, epi tou k ap ede m panse epi reflechi, e sitou anrichi konesans mwen tou. E swa yon fi tou nou ka toujou zanmi. Ou konprann sa m di w la? Epi tou pou nou, swa pou nou youn ede lòt. Pa fòseman tankou m chache yon fi tou ki bal, swa an tèm kreyòl la, swa mennaj mwen. Se pa fi sa ke mwen vin chèche. Se yon fi tou k ap ede m panse, konesans mwen, toujou k ap toujou la pou mwen, k ap toujou di m, Bruno, kisa w fè, sa w regle, m ta renmen pou ta avanse pi devan. Epi tou konsa janmen m ap pèse mwen menm. Se pa yon fi tankou m al antre nan yon relasyon santimantal ansanm avèk li. Se pa jan de fi sa ke mwen vin chache aswè a. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, Manman pitit mare vant. Ok, bon, m panse ke ou tande eleman de repons ke li pote. Èske ou menm ou plizoumwen satisfè avèk repons li yo? Wi, trè satisfèt. E ou di ke ou pa vin chache yon fi pou relasyon santimantal. Ah, se ke ou bezwen yon amitye. Ah wi. Ok. E ki tip de fi ke ou renmen pou zanmi w? Ok, e tip de fi ke mwen renmen, e mwen renmen yon fi tou ki respekte tèt li, e yon fi tou ki respekte sosyete a tou, e se pa yon fi tou ki pral fè sa p pa sa nan sosyete a tou, kòm ou ka konprann kreyòl lan, e se yon fi tou, e fi ke mwen renmen an tou, e se yon fi tou ki pa fòseman de bote, se kalite. Se tchoubodje, mwen tchoubodje. Ok, ou satisfè? Satisfè. Ok, n ap pran dezyèm kesyon. Bonswa, non pa m se Loujina Clervil. Men kesyon mwen gen pou ou an, se ou vin chèche yon amitye, se vre. Men kijan w panse ke ou ka jere yon amitye ant ou menm e yon fi? Ok, mèsi. E mwen menm kijan ke m ka jere yon amitye avèk yon fi? E an swa mwen m toujou di sa, e se respè. Ok, amitye ke m ap jere ansanm avèk li, se pa ale odela. E gen bagay tou nou pa, ki p ap depase nou menm. E n ap rete nan kad kote nou ye an. Paske gen de amitye ke ou ye, nòmalman ki pa sipoze pèse kote ke pral gen yon relasyon antre nou menm. Paske n ap oblije rete nan kad kote nou ye. Amitye ke se respè, se nou youn k ap ede nou avanse, ke kote ke nou youn ka sèvi yon sè yon frè. Se amitye sa. Ok, ou dakò avèk eleman de repons li yo? Wi. Ok, nou pral pran twazyèm kesyon. Bonswa madam, w ap prezante tèt ou epi w ap poze li yon kesyon. Non pa m se Deris Betchina, kesyon pa m pou kisa w atann de yon amitye amikal? Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ok, pou mwen menm, yon amitye amikal. Etènèl Jezi, fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. E se bon se de zanmi ok se de zanmi e k ap viv e kote ke e youn p ap deranje lòt ok youn p ap deranje lòt e n ap rete nan kad kote nou ye a e yon amitye amikal kisa l ye e bon se pa yon moun k ap deranje paske swa m ka pran telefòn mwen. E se pa, m p ap la pou m pètibe w nan yon lè. E m, yon amitye amikal tou se m gen lè pou m pale avè w. Pa egzanp tou, m ka gen amitye avè w epi sitou lè n ap pale la, n ap kominike, kon n ap kominike nan telefòn. E m gen lè pou m rele w e m pa pral deranje w e nan yon lè ki depase. Men m gen yon dezyèm kesyon. Si toutfwa m ta envite w nan yon date, an ami, ki premye aksyon ke w ap fè? Ok, mèsi. E si w ta envite m nan yon date antanke ami, e grenn bagay ke m ap fè, e m ap mande w, m ka poze w kesyon, e swa èske nou, swa ou p ap deranje, e swa m pa konnen, swa mennaj ou. Mes frères et sœurs, mes cousins et cousines, mes oncles et tantes, e pa yon jwèt li ye non. Ok, pandan ke w ap reponn kesyon an, nou wè balon an eklate. Ou pa anvi konnen poukisa balon sa eklate? Ah bon, se kesyon ke m ta, m pa, prèske m ta anvi konnen paske swa, wi, m ta anvi konnen. Enben, nou pral mande l poukisa balon sa eklate. E poukisa ou eklate balon an? Mwen eklate balon an rezon ke m mande w si toutfwa mwen envite w nan yon date amikal, ki ap premye aksyon ke w ap fè. Mwen menm, si toutfwa l t ap deranje m, mwen pa t ap envite w ladan l. Repons w ap ban m nan li pa konvenkan, li pa rive sou mwen. Ok, mèsi. Ok, ou dakò avèk opinyon an? Wi, m dakò, mèsi. Ann di jiskaprezan la, gen 2 balon ki poko eklate. Nou pral rive nan yon moman desizif ke ou menm w ap gen chwa pou poze chak medam yo yon kesyon. Konsa tou, kesyon ka poze, w ka poze yon kesyon pou yo tou de. Epi lè ou fin poze yo kesyon, ou fin reponn ou kesyon an, w ap gen pou eklate youn nan balon sa yo. Mèsi. Se Alde menm k ap poze kesyon. Dakò. E. Wi, m ap tande kesyon an. Ok, men kesyon ke m ap poze w, e m ap mande w, e mwen balon nan men w ke ou pa pete l, e ou ka èske ou ka di m poukisa ke ou pa pete balon an? M poko pete balon an, se paske m gen yon kesyon pou ou. M ap tou poze w kesyon an, ok. Se paske m gon grenn kesyon pou ou, aprè lè w fin reponn kesyon sa, n ap ka fè swivi. Èske ou menm ou satisfè ansanm avèk repons madam nan? Ah wi. Ok. W ap poze li yon kesyon. Wi, ok madam. E m ap toujou poze w la menm de kesyon. E mwen wè balon nan men w. E èske ou ka di m tou rezon ki fè ke ou pa pete balon an pandan ke m fin reponn kesyon yo? Rezon ki fè m poko pete balon pa m nan, m gon dènye kesyon pou ou, depi w byen reponn li, m p ap pete l. Ou satisfè avèk repons yo? Bon, ok, jiskaprezan, m sa va, m ap ret tann. Jiskaprezan, nou wè gen 2 balon ki rete entak, poko gen youn ki eklate. Ou menm ou rive nan yon moman desizif kote w ap gen youn nan balon sa yo ke w ap eklate e w ap bay pou ki rezon ki fè w eklate balon sa. Men w ap gen sa nan men w, w ap eklate youn nan balon sa yo. Ok, nou wè w eklate balon sa. Pou ki rezon se balon sa ou eklate? Bon, mwen eklate balon an paske mwen gen 2 moun anfas mwen ki avèk yon balon nan men l e m oblije fè yon chwa ki pèsonèl a mwen menm. Ok, men madam ou dakò avèk chwa la? Bien sûr que oui. Ebyen ok, ou kapab avanse. W ap fè yon ti avanse. Ok. Nou rive nan yon moman kote ke nou chak gen yon kesyon pou nou poze lòt. Si nou tonbe dakò, n ap tande, n ap poze w kesyon oubyen n ap kite n ap poze? N ap poze m kesyon. Ok. W ap poze l kesyon pito. Non, ou te di m ke w ap poze m yon kesyon. Epi tou aprè sa w ap di m, m ap reponn non, si m pa reponn kesyon an, epi w ap pete balon. Ok. Ok, etan done ke ou pa vin chache yon relasyon santimantal, e men ou te di avan tou, mennaj ou se li ki zanmi w, men poukisa ou bezwen yon lòt zanmi ankò? Ah wi, bon, m ka bezwen yon zanmi kòm yon konseye, yon konseye ki kote ke si m gen de pwoblèm, ki ka ede m, ki ka ede m avèk sa ke mwen bezwen an. Pa egzanp tou, ou ka yon zanmi pou mwen, e m ka gen yon pwoblèm, e ke mwen ka rele w, m ka di w sa ke zanmi, bon, eseye montre mwen, eseye m jere tèl bagay, men ki pwoblèm ki pwoblèm ki mwen genyen, èske w ka ede m jere sa? Bon, nou wè ke balon l lan eklate, n ap mande l poukisa l eklate balon l lan. Poukisa w eklate balon l lan? M panse aprè mennaj ou an, ou te kap enimere sa byen pou mwen, pou di m aprè mennaj ou an, se zanmi w lan. Se aprè sa, zanmi w lan ka vini. Sa vle di ke m pa satisfè de repons lan. Nou wè balon an eklate, epi n ap poze yon kesyon, èske 3 bèl medam sa yo ki la, si w te kwaze yo yon kote nan lari, èske se 2 moun ke ou t ap kapab rele yo pou w pale ansanm avè yo? A wi, m ka wè 3 medam yo nan lari, epi rele yo, m ka rele yo pale avè yo, rele yo pale avè yo, epi abòde yo, paske m konnen ke se gason, ok, e tout nèg ka rele yon fi, sa va depan de kisa ke w ap di yo lè w rele yo a. Ann di, daprè ou menm, moun ke staff Echo d'amour te chwazi yo, yo te fè yon bon chwa. A wi, pou mwen menm yo fè yon bon chwa, epi yo jije ak de dwa. Ok, ann di ke ou patisipe nan premye edisyon Pop 2 Balon ke Echo d'amour pote pou nou nan vil Jeremi, ke ou pa soti, ou te vin dèyè yon amitye, men ou pa soti avèk amitye a, nou kontan paske ou te la, ou kapab. Dakò, e mèsi anpil.